Yeah, man. Ou konnen big, ah, ou lage m monchè, man. M pa tande w menm menm, monchè. Ah, monchè, ou konnen n ap boule. N ap met may nan lari a, e sa l ye. Yeah. Enben, ok, man. Yeah, semèn nan tou, man, m gen pou m tcheke w tou, man. Ou konprann, man? Se sa l ye. Talè, talè, big. M ap rele w aprè, m ap rele w aprè. Ok, man, m ap rele w aprè. Pazit. Jan yo di m tifi sa entèlijant. M tande depi w pa atis, menm si w ofri l kòb, li p ap ba w anyen. Ofri l kòb, mèt ofri l 1000, 2000, li p ap ba w lajan. Men kraze m, jodi a la mwen menm twò atis. Nan de atis li renmen, mwen menm twò atis mwen menm. Twò atis. Pare la tann manzè. Bon, konnen mizik la nou te pwomèt e li menm nou kapab. N ap toujou fè l, e sa l ye menm. Yeah, man. Yeah, bon, ok big, ok big. M ap rele w talè big. Bonswa. Wow. Bonswa. Kòman w ye, bote? Mwen trè byen, e ou menm? Bèl, jan sa ye. Ou pa di w gen fè bèl konsa? M pa konnen, bèl mwen ye oubyen petèt se paske m panse m pral rankontre yon atis. Oh, ya. Epi ou byen sanble avèk madan atis la tou, wi. Kòm m te dwe fè premye vit lan wè atis. Oh, Steve K cheri. Ou serye? Oh, bon m di w oh. A di w poko janm tande mizik mwen yo. Lè fini ou pa konn Steve K la tou? Ou pa konn tande pale de li? M tande, m tande mizik li men m pa tèlman konnen non ki atis. M pa raple m non an egzakteman. Oh, ok, ok. Tankou mizik ou konn tande, Voye m al viv an solo, ou poko janm tande bagay sa? M tande, m tande. Tande, bon, mwen. Se ou menm? Alèz, wi, mwen menm, Steve K. Sa vle di, Steve K anfas mwen la. Alèz. Wap pase la byen, byen serye, byen vit tou, bon, m pa konnen kote w pral la menm. Bon, se yon kòb m gen pou m bay yon moun wi, men m pral chèche jwenn yon lòt moun pou m ka pote ale, se sa k fè m di sa wi. Oh, yon kòb ou pral chache nan men yon moun? Wi, pou m ka, ou konnen. Ti dèt m pral peye, ou konprann, men m pral chèche kòb la. Men ok, men sa pap deranje w si m ta fè w kado kòb la? Ou serye? Wi, m ap fè w kado l. Sa m ap ba w an retou? Bon, m pa konnen, sa ou menm ki pral konnen, paske si m fè w kado kòb la, ou menm ou vle fè yon jès, ou ka fè yon jès avè m, men mwen pa fòseman. E si m pa ba w anyen an retou, ou pa kwè sa ap deranje, pa vre? Sa p ap deranje, paske atis mwen ye, tout kou m ap toujou jwenn ou, paske pafwa, yon bèl timoun tankou w, m gen dwa fè yon mizik ansanm avè w. Sinon, e atis, bon pa gen pwoblèm, bon si w ap ban m kòb la, se tout yon plezi pou mwen. Okontrè m ap fyè paske m wè Steve K tou pre m ap mache avèk li. Non, li pa pwoblèm, men kòb m pa gen kòb sou mwen, ou konnen m pa mache ak kòb sou mwen, se lakay mwen pou m al pran, sa p ap deranje w tou pou t al lakay mwen an al pran? Lakay ou pa twò lwen la? Pa twò lwen. E sa k fè w wè m apye, si m te twò lwen ou pa t ap wè m apye tou. Ok, pa gen pwoblèm. Ya, ann ale, nou pral pran. Dakò. Chèz la sal. Mwen chita la wi. Depi w la e ka atis mwen ye cheri. Ok. Bon apa w soti ou pa banm bagay la. Oh. Kòman sa? Sa w gen w cho konsa? Bon, men m panse w t ap tou ban mwen nan anndan w tann mwen soti epi tou m soti m chita epi tou menm chita w chita. Ebyen cheri. Sa gen plis ke 2 minit depi w mete m chita la wi. Oh oh. Ebyen cheri, si w pa ka tann, ebyen ale. Kòman si m pa ka tann m ale? Ay sa w sot fè m anndan la? Oh! Talè m pral fè w tande yon bagay. Sa w sot fè w anndan? Ou pa tande mizik la byen? M pral fè w tande talè. Ki bagay misye ap di la? Non talè cheri, m ap fè w tande talè. Ou tande mizik lan, ou tande l? Ah bon? Ou tande l? Fò m mèt ta grenn plimen an wi. Alò Chans pou mwen m pa t gen sida, m ta fout ou yon pè sida.